e sitou aprè entèvansyon chèf leta peyi a, Jovenel Moïse, fè nan depatman Nòdès peyi Dayiti, nan inogirasyon Marion. Donk enkyetid yo, yo de jou an jou ap ogmante. Men gen de konsta ke nou menm nou fè, e nou te di sa deja la a, nan yon emisyon, tout bèt nan lanmè manje moun, sa pa gen diskisyon. Men, reken an, depi moun nan pa wè moun nan, se sou li li limen pwojektè l. Men si n byen konprann, endistri kidnaping nan, sonje yon lè m te vin la, m di sa, sa m ap di maten an, m pa di l pou dedwane pèsòn gwoup, et moi je crains toujours les Grecs, même lorsqu'ils font l'aumône. Donk, m pa wè ankenn ankadreman ou pral bay on nèg ki gentan antre nan sèk visye sa a, sèk kriminèl sa a ki se kidnaping, avèk de fòt sòm darjan, lè w di m w ap reyensere nèg sa a, franchman, m kesyone tèt mwen, pa ki mwayen ou pral reyensere on nèg ki gen abitid lajan fasil, de fòt sòm, ke nèg lan ap fè de previzyon sou yo, w ap menm kesyone tèt ou kouman l jere l, on lajan konsa. Donk, anpil kesyon poze. Men donk, fòk nou di l jan l ye a, jan nou tande l lan, se ke dènyè semèn sa yo Guerrier, PRR, pa konn si sa rive sou nou, gwoup Vilaj de Dye, de konsè avèk Gran Ravin, yo lave men yo kou Pilat. Yo fè konnen ke yo fè tout liberasyon posib e imajinab e yo rete sou yon poz. Yo peze bouton poz la. M kwè poz la se pou yon mwa. M pa konnen depi ki lè l kòmanse, nan ki faz nou ye, nan ki pwen nou ye. M gen enpresyon l kòmanse lè yo gen plizyè moun yo te libere prèske tout gwoup yo libere plizyè moun an menm tan. Men an menm tan si yo libere tout moun ki nan men yo, gen yon gwo kad BNC. Gen yon gwo kad BNC yo te anlve, nou pa gen de enfòmasyon. Non, yo te libere l tou. Yo te libere l? Yo te libere l? Se si? Ok, zanmi BNC yo, si kad la libere, voye ti SMS. Depi kilè enfòmasyon sa yo di yo te pran l? Kiyès? Enfòmasyon kad BNC a, yo fèk pran l oubyen se. Non, yo te pran ni nan vag anlèvman ou sonje ki te fèt dimanch sou wout Dèlma a. Si l libere, pwobableman, se ta petèt nan wikenn nan, donk pa pli ta ke se te jedi, m te avèk de zanmi BNC ke nou t ap pale, yon responsab Sekisal te fè m eta de sa, okontrè ke yo te siyale pikòp kad lan nan zòn Gran Ravin Pake. Donk, pwobableman, si l libere, n ap konnen. Men, e notè lan? Gen notè lan ki nan men yo, e pwen dentèwogasyon. Donk, èske kounye a. Wi, notè la toujou nan men yo, nan men, anfèt, nan men kidnapè yo, men n pa konn ki gwoup ki fè l. E dayè, mouvman ki ap fèt Matisan maten an, nou aprann se pou egzije liberasyon notè Alex Demosthène. E sa fè 15, wi, 14 ou 15 jou. Ok. Donk ki fè mwen di ke kidnaping nan vin yon endistri kriminèl, anpil moun ou pa ta panse, de prè, de lwen ou de trè trè lwen, ta gen evantyèl enplikasyon yo nan kesyon kidnaping nan. Li rete avèk dcpj kounye a, lè ke yo rive sou jan de ka sa yo, pou yo mache mete men nan kòlèt tout moun. Paske nan destriksyon sa n ap rele du machiavélisme haïtien, la destruction de l'autre, gen moun, Guerrier, ki konplè li lè ke on moun nan menm klas ak li oubyen on jèn nan klas mwayèn nan ki ap fè efò pa jalouzi, okontrè, li ta renmen wè li twouve l nan sitiyasyon yo mete l apovri l lan. E se sa fè ke ou vin rive nan kèk kafou ke w ap kesyone tèt ou ke moun yo vin ap fonksyone san kè. Kòman w konprann yon moun, ann pran ka demwazèl sa a, m sonje m te vini avèk yon refleksyon konsa ki te fè koule bokou dank. Yo te voye anpil kout wòch sou mwen sou rezo sosyo yo e m pa t pè kout wòch yo e m konn sa m t ap di. E se sa fè ke nou toujou di avèk oditè nou yo, oditwa Gran Boulva lan, anviwònman nou, anviwònman imedya nou yo, se de anviwònman pou n trè prekosyone, sitou nan kesyon afè lajan. Vi ekonomik nou, nou pa dwe gaye l menm pou anviwònman imedya nou yo, paske souvan, nou pa konn aktivite moun vrèman ki nan anviwònman imedya nou, dèfwa se sa k ap rann nou sèvis, dèfwa se moun n ap voye pou nou. Men donk, nou te esplike sa, kòman w esplike de jèn gason k ap chèche de baz pou yo enskri, de jèn ki sòti lakay yo, bèg yo sou do yo, yo pran de falasye pretèks avèk anviwònman familyal yo, men poutan, yo nan lòt aktivite. Epi Guerrier, yon egzanp klè, inisyativ nou te pran la a, devan radyo a, se yon temwayaj vivan. E sa fè ke nou te voye imaj yo partout dans le monde. Se yon temwayaj vivan pou w wè kòman yon sosyete ki gen tout jenn gason ak jenn fanm sa yo, epi ki wè rèv yo ap boule, rèv yo ap pran dife, yo pa gen pyès espwa pou demen. Paske yo fini filo, yo pa ka antre nan inivèsite. Donk nou te poze kesyon sa a, se la a misyon Leta a tou ta dwe antre ladan l. Donk, kijan w konprann? Ann pran ka Nathalie pa egzanp. Nathalie, li menm, jenn fanm sa a, Nathalie Toussaint, ki nan anviwònman blòk Fontamaran yo, ki genyen yon moun ki ap sipòte l. Ki sa yo rele, li gen yon dyaspora k ap sipòte l. Pwoblèm, tout sa l genyen, dyaspora ap sipòte l, ap finanse l. Epi l leve yon bon maten, li kreye pou di ke se menm moun sa k ap sipòte l lan, li pral mete l nan yon sitiyasyon pou l jwenn lajan nan men moun sa. Li planifye yon oto kidnaping pou mande boubout li nan dyaspora. E sa fè m te di mesye yo pran anpil prekosyon. E nou te wè moun ki t ap beke m yo tou, medam yo te move kou kong. Misye ap viv Kanada. Misye ap viv Kanada. Wi, ap viv Kanada. Medam yo te move kou kong. Lè m te bay, lè m te di sa, se bagay mwen konnen, de gran temwayaj ke m konnen e ki fè de similasyon de kidnaping sou yo, epi pou kapab pran lajan nan men moun sa a ki konn ap ede yo nan de sitiyasyon difisil. On ka tankou ka Nathalie Toussaint, kèlkeswa moun ki te jwe wòl, paske m pa dakò ankenn moun pral vin di m, wi Nathalie te vin lakay mwen, m pa t panse se te pou mouvman sa a. Men, on ka konsa, c'est sûr que li gen lòt moun nan anviwònman l ki ede l planifye l. Enben, moun nan anviwònman l ki ede l planifye l yo, paske l'intention vaut l'acte, tout moun nan anviwònman l, nan on fason ou nan on lòt, ki te ede Nathalie pou fè kou sa a, ebyen, yo sipoze al devan dcpj. Paske jounen jodi a, fòk gen dè egzanp ki trase nan kesyon zafè kidnaping sa a. Akote de ka Nathalie, m pral di w yon bagay, souvan, Galvès PR Guerrier, paran yo konn ap fè dè sakrifis pou timoun yo. Men timoun yo, yo pa renmen paran yo. Pèmèt mwen di sa. Kòman w konprann lakay nou nan Lewogàn, ka Dolcé a? Dolcé se yon jenn demwazèl nan kouran Facebook, rezo sosyo, k ap zape epi k al tonbe sou yon nèg. Tonbe sou yon nèg sou Facebook, epi gen anpil medam ki pran nan kou sa, men ki pa temwaye oubyen ki fè ripti rapid de relasyon an, men k ap plenn nan kè yo. Epi, kòm ou konprann ke nèg lan di l ap viv Ozetazini, nèg la ap voye foto sou foto, bèl mayo, bèl bagay ap fè foto. Epi, ki kote nèg la ye? Nèg la se nan prizon sivil Kwadèboukè. Prizon sivil Kwadèboukè. Epi l fè tèt li pase pou dyaspora, epi monchè manzè vin damou, on ne peut plus, nèg la. M pa konn sa k vin pase nan tèt nèg la, si e zanmi k ba l konsèy, di li, bay Dolcé verite a. Paske ou wè l damou, ou wè l fòl, ba l verite a. E lè a misye ap di manzè ke bon wi, pou jan nou vin ye la, m pa ka kache w anyen, m pa dyaspora vre. Mesye, sa m ap di la gen bagay terib wi. On nèg k anndan prizon wi. On nèg k anndan prizon wi. Ki rive nan monte sou entènèt navige ki kwaze avèk Dolcé. Men prizon yo pa twò mal pase sa. Nèg la gen tout aksè sa yo. Sa vle di ke misye gen echantiyon tout kalte mayo k vini, l ap fè postè bagay. Epi Dolcé pran. Dolcé pran nan espiral la. Epi li di l, bon, m ap mete w alèz ke m pa dyaspora vrèman, m p ap viv Ozetazini. Alò, ou konnen damou an, lanmou an fin debòde, e tèt Dolcé prèske fin pati. Li di l, ban m verite. Misye di, se nan prizon m ye. E nan prizon m ye. E nan prizon m ye. M te fè tèt mwen pase pou dyaspora, pou m te kapab, men e nan prizon m ye. Fi a di, oken pwoblèm, adelante. M ap vin wè w nan prizon an. Tande byen wi paran yo. Yon jèn demwazèl, timoun k al lekòl, paran ap fè de sakrifis pou li, defwa ap mande sa k ap pase kounye a, sa k ap pase konsa nan sosyete a. Oh oh, manzè, manzè al wè misye penitansye. E pa penitansye Kwadèboukè. Wi. Lè manzè rive Kwadèboukè, li fin wè detni an, lanmou an vin ogmante 4 fwa lavalè ke l ye. E kounye a l damou. Se kounye a l damou. Bon, kò misye menm ki wè manzè fou, manzè damou, li di li pwopoze manzè e pou ede l sòti kote l ye a. Wi. Fò y al viv lanmou an, fò y al materyalize li. Ede l sòti. Manzè di, men kòman pou m ta ede w sòti? M pa gen kòb, m p ap travay, m renmen w se vre. Misye di, ou kapab. Pandan w deyò ou kapab. Paske ti pwason, gen de kouran ti pwason an pa swiv. Depi l swiv kouran sa a, li kapab swiv tout lòt aktivite malsèn e kriminèl. Wi, misye di manzè, planifye, planifye yon oto kidnaping. Manzè di kòman n ap fè sa, li di ou pa gen zanmi, planifye yon oto kidnaping pou paran w bay kòb. Manzè vrèman. Lanmou monte tèt li, li planifye kidnaping nan vrèman. Avèk dè pwòch. E m kwè pou dcpj, li mèt se papa m ki te enplike nan kouvèti oto kidnaping sa dcpj arete l. M klè sou sa. Fò arete l dcpj. Sa vle di fòk gen de leson k trase. Ou wè nan ki nivo yon bon e koute demwazèl sa avèk nèg k ap fè kidnaping yo kiyès ki pi kriminèl? Yo nan menm ranje wi. Bon manzè pi kriminèl. Alòs, ou gen paran w ki kòmanse aje, PRR, Galvès, Guerrier, ou pa konnen yon nouvèl konsa, chòk li te ka fè sou yo, li te ka tiye youn ladan yo. Li planifye kidnaping nan. Premye kou a l bon wi. Li bon premye kou a. M kwè se te yon 60 mil oubyen 70 mil dola e moun aletranje kotize etsetera. Menm moun k ap ede l nan etid li aletranje, tant li, kounye a moun yo san somèy, manman sik monte, papa sik monte. Epi manzè fèmen yon kote, epi l planifye, epi yo jwenn lajan an, epi 2 jou aprè. Liberasyon l, lè yo konnen e nan kou l ale, l al wè mennaj la Kwadèboukè. Li pot lajan ale. Li pot lajan ale. Lanmou an tèlman fin anraje, misye di, cheri, se vre ou pote vini, men sa pa kapab, fò m peye avoka, fò m peye jij, fò m peye sesi, fò m peye sela. Ou pa gen kòb la pou mete m deyò non la. M ap kenbe l toujou. Men fòk ou reflechi. M kwè pa pli 2 semèn ou 3 semèn aprè, li replanifye menm kou a ankò pou ranmase lajan pou pout bay nèg la wi nan prizon sivil Kwadèboukè. A fwa sa a gon Bondye papa. Paske lè w ap sèvi avèk de manèv kriminèl pou w fè moun ki de bon kè avè w, moun ki sansib pou ou soufri, a non, Bondye foure pye, epi yo met men nan pat kasav li. Sa vle di ke de sitiyasyon ke nou rive jodi a, fò n kesyone tèt nou. Si Gran Ravin, Guerrier, avèk Vilaj de Dye, m pa konn ki fòmil, m pa konn ki antant, m pa konn ki konpwomi, m pa pral antre nan sa. E m te deja di depi m ap kòmanse an, mwen pa di l pou dechaje pyès kriminèl. On moun ki enplike nan zafè kidnaping, on moun ki konn on moun nan kidnaping, w ap kenbe lajan pou li, oubyen w ap pran lajan nan men l, swa pou fè biznis, etsetera, ou dwe konnen menm sò avèk moun ki ladan l lan. Men, poukisa jan de kidnaping sa yo? Ki lòt gwoup k ap fè jan de kidnaping sa yo? Se pwen dentèwogasyon. Gen gwo dout ki plane jodi a sou sosyete an. Anplwaye DGI an, byen ke yo di se 400 mawozo e ki frape l, men jounen jodi a, lapolis bay ke li kapab. Li montre ke l kapab an fonksyon de sa k rive vilaj Kanaran an. M wè nan konferans de près, premye minis AI an sèvi ak li, se nòmal, c'est une bonne guerre. Men donk, il paraît que gen des vérités, des non-dits autour de operasyon Kanaran PRR. Wi, des vérités ki ap parèt de tanzantan, e piske nou pa t genyen tout premye eleman enfòmasyon yo, se moun nan zòn nan ki bay lapolis premye enfòmasyon yo. Donk sa montre si moun yo ap kolabore, lapolis kapab kontinye fè de bon bèk. Men sof ke teren Kanaran parèt pi fasil pou tout entèvansyon lapolis, piske la Kanaran se vre li sa l ye a, men konparativman, konparativman a de lòt zòn yo kote genyen de baz bandi ki gentan enstale, donk li pi fasil pou lapolis entèvni. Donk se apati enfòmasyon moun nan zòn nan bay lapolis yo rive fè entèvansyon sa. Donk se sa nou konnen pou lenstan, piske de moun nan zòn nan nou te pale avèk yo, yo eksplike nou depi kèk jou la, gen de nèg ki te nan prizon ki lage, ki libere a la favè de dènye evazyon ki te fèt lan. Wi, si y ap libere, ke yo libere nèt, paske enfòmasyon ke nou genyen, zanmi ponp gazolin yo te kenbe an, donk. Avèk kouzen l lan? Wi. Yo libere deja. Yo libere? Wi. Sa vle di, moun nou konnen la ki jiska prezan, padon Pierre Renel, nan men mesye yo, se Kazèk lan, Wilken 17, ki gen prèske 14 jou nan men mesye yo, e malgre fanmi an bay ranson an, yo toujou kenbe li, e fanmi an ki di yo pa kapab ankò, yo pa kapab ankò, piske sa fè 14 jou depi misye nan men ravisè yo, yo bay tou sa yo te genyen, men mesye yo refize libere kazèk la. Donk, Men pa bliye, prezidan federasyon kazèk yo te fè konnen anlèvman 17 la se yon anlèvman politik. Bon, se petèt sa misye te. Li ba l karaktè politik. Wi, men kounye a, karaktè politik, èske se sa l ye? M ap di sa, sa se petèt sa l genyen nan tèt li, kòm se yon nèg ki te pral kandida, donk li mete sa nan tèt li. Men se pa yon bagay ki konfime. E donk kazèk lan, epi nou t ap pale de yon lòt moun ankò, e notè la. Notè Alex Demosthène ki toujou nan men ravisè yo e menm bagay lan malgre fanmi an bay deja ranson mesye yo te reklame. E lòt kote yo di n ki menm jan avèk Kanaran Pierre Renel yo pale n de zòn Duval 24, 26, 28, 30 kote genyen 2 nèg la ki te evade ki rekòmanse ap bay pwoblèm ki ap fè kidnaping egalman. Donk se baz nan Remi. Baz nan Remi. Donk lapolis petèt okouran. Sanble okenn nouvèl poko tonbe sou Socrate. E si gen de pwòch Socrate, madanm li te vin la, tout moun konnen Socrate nan rue Champ de Mars la, se yon demolisè, fè nou konnen paske sanble poko gen okenn nouvèl de Socrate. Wi, nou pa gen nouvèl. E nou t ap pale de prizon yo toutalè a, se koni e rekoni, gen yon pakèt nan kidnapin, yon pakèt krim tou ki planifye nan vil la. Ki planifye andan prizon. Yo planifye apati de prizon yo. Prizon yo se yon bon sous ki k ap ede otorite yo. Donk si gen yon preokipasyon vrèman pou rezoud pwoblèm ensekirite a, pou trake bandi yo, pou dekouraje aksyon sa yo, apati de prizon kapab genyen de enfòmasyon ki ede a konbat fenomèn sa. Epi gen yon ti pè, gen yon ti pè leje moun yo te genyen, se nan alo lapolis la. Alo lapolis la, ou wè ke lè moun nan fè yon bagay, li toujou pè pou yo pa pase l. M pa konn sa k pase de nos jours, m wè yo pa ede sosyete a nan ribrik alo lapolis la. Alo lapolis la, ke w vle ke w pa vle, se yon zouti. Se yon zouti, kisa m di se yon zouti? Paske gen de moun otomatikman l konnen l enplike nan yon salte, nan yon malpwopwete de se jan an. Nan des combines avec des criminels, swa pou kenbe moun, bay moun manje etc. Depi l konnen imaj li pral pase moun pral wè l, se men paske se yon sosyete san sanksyon, se yon sosyete ki pa sanksyone, sa vle di ke depi lè kidnaping nan ap fè vitès l ap fè a, konbyen kidnapè ou tande jijman fèt pou yo? Konbyen desizyon ki pran? Konbyen kondanasyon ki fèt? Donk enpinite an, kidnapè a jwi de enpinite an tou, paske li wè gen lòt moun ki ladan l, anyen pa rive yo, oubyen menm lè yo nan prizon, yo jwenn yon sètèn pwoteksyon. Donk se youn nan bagay ki bay baryè lib lan. Donk, e alo lapolis la te jwe yon gwo wòl E donk, fòk direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, kesyone sa, ki sa k pase, poukisa l kanpe, èske sou presyon òganizasyon dwa imen, ou pa kab vin pale m de presyon òganizasyon dwa imen, on moun ou enplike nan malpwòpwete, Non men kounye a, talè, talè, Bob, nan vye zak, se pou tout moun wè vizaj ou, pou fanmi w konnen ke ou enplike nan tèl malpwòpwete. Pwoblèm nan se de, li gen de aspè. Sètadi, nèg ki petèt vrè moun kriminèl ki enplike a, donk li pa grav. Men se lè w fèk arete yon moun, wè, ki poko jije, epi kounye a w pase l. Pandan ke pi devan, lajistis pral libere l. Donk tò sa a pa gen anyen k ap repare l. Men vwala, se la pwoblèm nan. Sa vle di, pa bliye ke se pa moun ki fin, ki jije non ke yo pase a, se moun yo arete. Donk sa ka rive ke yon moun arete, men li pa koupab. M dakò avè w. Donk, nou pwopoze de nouvèl fòmil. Vwala. Sa vle di ke se yon zouti ke l ye, nou kapab itilize l, itilize l a bon esyan. Pa egzanp, demwazèl sa a, de demwazèl sa yo ki enplike nan malpwòpwete sa a, se pou yo pase yo, pou kamarad de klas yo, kamarad inivèsite yo wè yo, epi y ap pran egzanp yo menm. Pou yo pa swiv move kouran. Pou yo pa antre nan asosyasyon de movèz band. Bon, yo kapab fon jan pou pase men ladan li pou wè. Toutafè. M konprann sa w di a. Wi. Se vre. E menm lè l te konn fèt la, gen de moun yo pa t janm parèt nan alo lapolis. Te gen diskriminasyon ladan l. Te gen diskriminasyon. Gen moun yo konn ap tann, yo pa janm wè. Bon, gen de moun ki gen non. Ah, te gen yon pati, de moun koni, yo pa janm montre. Pati pri ladan l? Èske l te gentan kraze lè yo te arete Anèl? Non, li te toujou la. Men m pa t janm wè Anèl, non? Ou te konn, ou te wè Anèl? Non, e tout imaj Okay yo te gentan vizib, tout moun. Non, non, m ap pale w de Alo Lapolis. Alo Lapolis. Wi. M ap pale w de Alo Lapolis. M pa kwè m te wè Anèl. Wi. M pa sonje m te wè. Sa w di a se vre, paske si nou ka fè l pou yon gwoup de moun, fò n ka fè l pou tout moun ki enplike nan malpwòpte. E pa triye pou n triye, e se lè se Ti Joel, Ti Jan, nou pase l, epi lè se yon moun ki gen koneksyon, yon moun nou konnen gwoup gang li ka rive sou nou, epi nou pran nan presyon. Si n ap pran nan presyon, nou pa fè l pou yon gwoup de moun, jan w di an, ke n pa fè l ditou. Wi. Epi genyen moun Kwadèboukè, Gantye, Tomazo, Kòniyon, Fon Vèrèt ki mande Jovenel Moïse fon jan pase DG lapolis lan lòd, minis enteryè lan pou kapab fon kout pye nan Tomazo, piske moun yo nan komin sa yo, yo pa kapab ankò akòz baz 400 Mawozo ki chak jou ap pran kamyonèt, pran moun antre nan baz yo. E komisarya pa gen efektif, gen tribinal lan tou ki pa fonksyone, donk anpil pwoblèm nan zòn sa a. E sitwayen ki abitye fè wout sa a, yo di yo pa kapab ankò e yo swete ke Leta di yon mo avèk gang 400 Mawozo ki yo menm ap fè moun yo monte lesyèl pa do. E vwala, si Gran Ravin ak Vilaj de Dye deside pran poz nan aktivite kidnapin nan, pòt kidnapin nan poutan rete louvri sou baz 400 Mawozo ki kontinye ap frape e paralèlman a baz sa yo, gen plizyè lòt kachèt kidnapin ki kòmanse dekouvri, sa ki revele kidnapin nan pa sèlman ap fèt nan yon sèl zòn. Dayè, yon rapò Sant Analiz ak Rechèch nan zafè dwa moun revele sa, sèlman pou mwa avril ki sot pase a, bandi yo kidnape 91 moun, alòske pou mwa mas la, kantite moun ki kidnape yo te se sèlman 27, yon seri chif ki montre aklè ka kidnapin yo ogmante nan 30, nan, padon, nan 300 pousan, kote se Pòtoprens ki genyen plis ka kidnapin, daprè rapò Sant Analiz ak Rechèch nan zafè dwa moun, CARD, mete deyò. Sant Analiz ak Rechèch la kondane otorite yo ki pa pran okenn mezi pou derasinen fenomèn sa ki pa sispann mete dlo nan je fanmi ayisyèn nan, nan divès kwen anndan peyi a. Reginald Rémy ap retounen sou rapò Sant Analiz ak Rechèch nan zafè dwa moun, CARD, mete deyò sou fenomèn kidnapin nan, patikilyèman nan Pòtoprens.